yon konba. Redi yon konba. Epe m lan men m, m ap avanse. M deja nan gè, fòk mwen batay. Epe m gen san. Nou pase nan tout depatman yo prèske pou nou kapab fè fòmasyon, fè konferans epi fè distribisyon de bib. E le souvan gen moun ki poze nou kesyon, ki di poukisa ou bay bib, pastè? Sa gen plizyè rezon. Men moun yo pa konprann ke listwa pwouve pwisans labib, kisa ke l fè, kisa ke l fè deja. Pa egzanp, ni an Frans, ke jodi a yo rejte l, ni an Angletè, ni Ozetazini. E jodi a, nou sezi pou nou wè ke moun yo vrèman kite listwa dèyè, ki fè ke petèt nou nan ke. Nou pase, nou pale avèk moun yo nan pwovens yo, nou tande ide yo, santiman yo, tousa, e nou wè egzakteman pwoblèm nan. E nou vwayaje anpil nan machin e nou wè ke gen pwoblèm enfrastrikti, kote ke moun yo pa sou fè peyi ni fè wout. E pafwa li difisil anpil. Jodi a nou gen yon bòn ide de peyi Dayiti e sa ki sipoze fèt. Men nou wè ke moun gouvènman pase sa yo, yo pa t sou fè peyi. Ki fè ke jodi a nan Pòtoprens, ou pa sèlman gen tout jan de pwoblèm de fatra, lavi chè, kidnaping, tout sa, men moun nan pwovens yo vrèman, yo lage yo nan yon fason de mizè, mizerab. Sa vle di ki vrèman pa gen espwa. E jodi a, nou si ke avèk Bondye, sa vle di selon kwayans Labib, nou kwè ke gen espwa. E espwa se sèlman Dye ki genyen. E se sa k fè ke gon seri de bagay ke ki santral pou nou lè n ap pale de la Bible, de Dieu, bien entendu. Pa egzanp, nan pale avèk moun yo, nou tande tout sa yo di nou, de mizè yo, de jaden yo ta renmen fè, yon bòn agrikilti, epi referandòm nan tou, nou tande kisa ke yo di de li. E sa k fè ke jodi an, nou ranfòse kowòdinasyon nou yo, egzakteman tout kote ke nou gen yo nan pwovens. Epi yon fason ke ni selil nou yo, avèk tout kapitèn nou yo, yon fason ke pou travay la kapab fèt, yon fason pli efikas. E jodi a, nou kwè ke nou gen yon seri de pwoblèm, fòk Ayisyen yon ti jan transande, pou nou yon ti jan bliye istwa pèsonèl, pou nou kapab wè si ke nou te kapab eseye refè peyi sa. E sa k fè ke nou gen yon pati politik sa ki rele Revèy. Se pa pou granmesi ke nou ba l non Revèy. Revèy, Revèy Dayiti. Revèy Dayiti, se pa sèlman paske Ayiti ap dòmi, li bezwen reveye, men Ayiti an koma. Sa vle di, si pa egzanp nou pa fè yon jan pou nou retire l, pou nou leve l sot nan koma, kòmsi yon resisitasyon, l ap fin pa mouri. E m gen nan pale avè w, nou tout ki nan bato a la, l ap yon ti jan grav lè bato sa a pral koule. E nou tande tout yon seri de istwa. Pa egzanp, yon seri de istwa nou menm nou kenbe nou a kè. Lè moun yo ap chwazi, moun yo te sipoze chwazi, tande wi, byen chwazi yon seri de moun ki moral epi yo te konn jwe pou egzakteman kisa ke yo ka bay. Paske tande sa Labib di w nan Sòm 94, vèsè 20. Li di w le trône d'iniquité s'associerait-il avec toi, li di w lequel imagine la malveillance parmi nous. Sa vle di le trône de péché imagine la malveillance par une loi. E sa ke moun yo pa konprann, kèlkeswa sa ke w ap pou fè antan èt imen, oubyen antan legliz, oubyen antan famiy, oubyen antan nasyon, tande sa, Bondye deja ekri sa pou ou, ke lè a poko janm parèt pou soti sou lèsè a. Men l ekri deja. Lè Bondye di w le trône d'iniquité imagine la malveillance par une loi, sa vle di, moun nan imajine malveyans pou l fè, li fè yon lwa pou l ka fè l pou l legal. Woy! Kote w kanpe, kanpe, kanpe! Yon konba, yon konba.